Manifestasyon. Ou mèt fè l viral sou Facebook, sou tout bagay nèt, paske se yon nouvèl m voye. Ice, BC, w ap tande l, ou wè l byen sonje. Sa vle di PPC. Ariel Henry. Tout tan gen tan, ou wè, ou. E pa dondan. Konsa, Izo, ansanm ak yo. E pa chèf ou chèf. Wa, kolabo sa fè yo fou. Ou mèt chèche w fè nwa. Afè a yo poko deside. W ap fè rap fè nwa. Pito chèche pouse, travay pou ba l plis pwa. E an menm tan. Ti Lapli poko deside. E fò w gen. Kris la poko deside. Si w panse w ka atake youn nan nou, ou pran nan pal. E nou cho cho, dezòd, dezòd jiska lamò. Wè l ap bay flo nouvo pou tout ti pozi yo. Oh! Depi tout mafya deside ou prale cheri. Nou soude, yo mèt pale. N ap just pase yon anons. Nou sere. Tout mafya bloke tout blòk pa yo. E kè yo sote. Rap nou pwòp, nou fèk kare. Nou soude. Dayè nan vil la la nou kontwole l. Hip hop nou sere nou. Ti blende pa ka fè w ay. Kè yo sote. Bon m pran plizyè deja. Fèmen bouch nou. Konnen nou se femèl gason. Si m te robo m pa t ap pran nou. Wa. Ay. Si m te robo. Gade kijan m ap jere rap la. Yo pa robo. Men Izolan ap toujou bay pèp nou. Ariel. Ok, ok, ok. Jan ke nou sot ap Nou sot ap swiv la, se chèf gang Izo e kap danse, kap rap, e kap pale de pawòl, kap voye yon mesaj pou gouvènman an, e ki voye yon mesaj tou pou pèp ayisyen. Zanmi entènot, ann pran sa avèk anpil konsiderasyon. Nou konnen Izo se yon nèg ki vrèman popilè anndan peyi Dayiti. Ki gen anpil, anpil, anpil Ayisyen ap swiv li, malgre gen moun k ap plenyen ke bandi ap ba yo anpil pwoblèm anndan peyi a. Chèf gang Izo, gen anpil moun lòske l pale se bwavo, se kòmsi se yon prezidan k ap pale. M ap gade, Nan moman ke chèf gang sa fè ti lage ti videyo sa pou kantite moun ki reyaji anba l, pou kantite moun k ap bat bwavo pou sa ke l ap di an. Menm lè w ta wè se nou menm k ap fè yon live la a, ki t ap pale, gen moun k ap menm di w se kaka w ap pale, men yon chèf gang tankou Izo p ap gen oken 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 pawòl lèd k ap di lòske chèf gang sa ap pale. Rezon an dabò, nou konnen ki sa majorite moun nan sosyete ayisyèn nan renmen fè. Se ankouraje medyokrite, ankouraje moun k ap fè grimas devan yo, ankouraje moun ki pa pote oken konsèy pou yo, se sa ke yo anvi. E yo toujou prè, yo toujou konnen tout bagay. E se yon pèp ki vrèman nayif, li kwè trè fasil. Ann konsidere Izo k ap di, k ap pale a Leta, se pa chèf Ariel twò chèf, lè l vle l ta pran l, medya pataje pou li. Wi! Si nou vini la, se pa paske n ap fè yon travay pou Izo, men nou vin pale w yon bagay ki vrèman enpòtan nan sa ke l ap di yo. Lojikman, avan m rale de ipotèz, Izo ap pase moun nan tenten. Se nan betiz chèf gang sa ap pase moun. Pa gen bandi p gen mo donè. Bandi pa konn gen mo donè. Ou pral di m, o bandi yo lè yo pale, se bon moun yo ye. Pa gen bandi p bon moun. Tout se vòlè, tout se kriminèl, pa gen jwe a bandi. Bandi pa konn nan tete lang ansanm avèk yo. Pawòl bandi pa konn fyab. Ann konsidere Izo ki gen zam nan men l, ki gen yon kantite nèg, dè santèn nèg ansanm avèk li ki gen zam, e Izo konnen trè byen ki kote k gen kòb, ki kote lajan yo repoze, pèp la, chak grenn moun m kwè k ap viv la, yo pa ka gen pou, yo pa ka gen lajan pase yon grenn nèg ki te pase nan pouvwa sa. Yo konn kay nèg sa yo trè byen, yo konn kot Ariel ye trè byen. Anpil nèg ki te pase nan sena yo konn kote yo ye, men w pa janm tande youn nan nèg sa yo gen pwoblèm ansanm avèk bandi. Ou pral mande pou ki rezon? Enben rezon an se trè senp, paske Izo ap fè travay li. Izo ap travay pou leta ayisyen. Li gen enfliyans li anndan peyi a, li gen enfliyans li sou tout nèg ki anndan pouvwa sa. Se de chouchou pouvwa. A ki rezon pou l pral dechouke yo? A ki rezon pou l pral pran zam pou l leve kont yo? Non, zam nan ap tounen kont pèp la, veye grenn moun k ap pase, grenn moun k ap fè efò, pran malere, kidnape, met anndan, lè yo pa kapab bay kòb, yo boule yo. Se sa a. Se sa a, Izo sa a, n ap mande, ou wè gen moun anba videyo Izo k ap bat bravo, o Izo si w fè sa, n ap kontan, n ap sesi, o n ap ba w, n ap ba w dirije peyi a. Ki bò Izo t ap fè sa? Ki kote l pral fè l pou ou a? Ou gen kòb pou peye l? Izo ap gen amnisti. Se bòs li k èske èske nèg sa ap leve kont bòs li? Non, jamè! E nou wè kisa otorite nou yo fè. Yo toujou, se kòmsi lòske nèg la ap kite pouvwa a, epi l tou fè pasasyon. Monchè, men gwoup nèg sa fò w jere l pou mwen. Men dil sa n ap fè, jere gwoup nèg sa yo. Pa kite yo. Se konsa w vin jwenn nèg la vin monte, l ap danse mizik li, l ap pase nan betiz, e sesi, e Ariel, se Non! E nan betiz l ap pase nou. Moun k ap bat bravo yo, se nan betiz Izo ap pase nou. Pa gen, li pa gen anyen a wè avèk yon solisyon pou peyi a. Si Izo te gen yon bagay pou l te kapab fè peyi, pou peyi a, se premyeman, dezame tout nèg li yo pran zam sa yo, remèt remèt lapolis yo. Lè sa a, m t ap di Izo kòmanse fè yon travay enpòtan pou peyi a. Epi kote l bloke yo, debloke yo. Vilaj ke l pran yo, debloke yo. Zòn ke Izo entèdi moun pase yo, debloke yo. Nèg la ap travay pou yon leta, epi lap fè mizik, lap danse, lap montre nou se rap li vin rap, lap chante pou nou, se tou nòmal li konn pèp ayisyen renmen mizik. Li konnen nap se kòmsi se yon gwo rapè. Ou wè gen moun kap di mèt Don se rapè li ye. Wi, tout chèf gang leve pase nou nan betiz. Poul boukannen ki te di w li se revolisyonè li menm li pa bandi, kote l? Li di w li wè pèp la e kanaval lal danse. Ebyen kòb li deja nan menl, kisa l pral gen pou l wè? L pa gen anyen a wè avè w. Ki bò bandi konn gen mo donè? Ou menm ou kwè bandi kapab fè pou ou? Al gade paj Izo, ou wè majorite moun ki abone avè l se ayisyen. Epi nou di l ap fè mal. Bon w ap ankouraje l nan sa l ap fè a. Men kounye a n ap ankouraje l pou l tire polisye pou nou. Menm lè pou gen kèk polisye k fè nou mal, men se Izo n ap ankouraje kounye a. Depi nèg la chwazi pran zam, li kite yo enfliyanse l pou l pran zam pou l leve kont pwòp frè l, kont pwòp sè l anndan yon peyi, monchè, li pa moun. Moun sa a ou dwe tou retire l nan sosyete a. Li pa yon moun. E moun k ap swiv li tou, k ap sipòte l, k ap bat bwavo pou li, dirèkteman ou vle di ou pral antre nan yon kad pou pa moun tou. Yon nèg k ap fè w mal, li p ap tande lòt, men li p ap tande w ta di l depoze zam sa a, ann bay yon lapè, li p ap tande w mèt John. Ou pral di m nèg sa se yon moun. Ou pral di, oh non, e pwoblèm nan se pa Izo, pwoblèm nan e pa Izo, poukisa ou menm tou w pa bandi? Ou asepte viv nan mizè a? Izo pa gen fwa? Izo pa gen poumon? Ou menm, ou menm, kòman sistèm ki anndan Izo a, yo diferan pa rapò avèk sistèm pa w yo? Tout sa Izo gen anndan l, ou genyen l tou. Ou fè rezistans pou w viv ansanm avèk mizè a. Ou fè rezistans, ou bezwen yon lapè. Poukisa li menm tou l pa bezwen l? Pou moun k ap bat bwavo pou li yo. Hein? Pou moun k ap bat bwavo pou li yo. Pou moun k ap bat bwavo k ap di Izo bon bagay yo. Epi majorite ladan yo, depi w tande Izo di abone, Izo kèlkeswa sa l fè a l pase avèk 1 milyon abone mèt John. Ann ale. Wè, e jisteman, nou deja konnen ki tip de popilasyon ke nou genyen. E popilasyon ayisyèn nan, e pa mal bliye. E yo toujou kapte tout sa k pa bon. Depi son bagay ki bon, yo pa bezwen l. Wè ou menm k ap pale la e w ap oryante yo kisa pou yo fè ak kisa pou yo pa fè, ebyen se ou menm ki danje a. Se ou k danje sosyal la. Men yo pa wè moun ki pa vle yo fonksyone a, moun sa se pi bon moun li ye pou yo. Nèg ki kenbe zam nan se pi bon moun yo ye pou yo. Gen jan de moun sa yo anba live la la. Wi, Ayisyen an swa pa konn sa yo vle. Yo pa konn sa yo vle. Mwen menm map gade e anba videyo e Izo, monchè, nan yon klendèy, ou wè prèske 1 milyon e jèm, view, ou konprann? Epi anpil bèl kòmantè. Se sa pèp ayisyèn nan renmen. Jis e nou menm se ti jèn nou ye, nou te ka nou te ka fè sa tou. Nou te ka fè sa tou, men sa pa nan may nou, sa pa nan e nan lespri nou pou nou ta fè. Jisteman, w ap santi ke pèp ayisyèn nan s on pèp ki renmen bagay ki negatif. Tout bagay ki negatif, w ap wè se ladan yo yo pran plezi yo. E kite w ap gade la a, Ti Lapli ta di l ap pale la a, Ti Lapli ta ba yon nòt de près la, li di bon ok m ap sou m ap sou e tèl radyo e tout moun branche. Wè lè a poko rive tout moun deja branche radyo a. Pou montre ke chèf la pral pale. Kiyès Ti Lapli? Kiyès Izo? Kiyès Babekyou? Ou konprann? Lè nèg la pral pale, ou konprann, yo tout deja prè. E nèg sa yo retire tèt yo nan sosyete a deja. E w ap al gade nan rezo sosyo yo tou, lè nèg sa yo di yo pral bay yon nòt de près, epi se menm bagay la, Y ap veye sou ki rezo ke y ap bay li. Ou konprann? La li menm pou montre ke nou gen yon popilasyon ki vrèman rete a wè bagay ki negatif. Sa vle di tout bagay ki negatif se pou yo l bon. Wi nou konnen e nan vi a gen pozitif gen negatif. E gen net tou. Men esansyèl la li menm ann wè sa ki pi bon yo, ann fè sa k pi bon yo, jis pou nou ka wè kòman nou kapab sove Ayiti. Toujou ap di sa, yon ti konsyans vo lò pou sove Ayiti. Si Izo ta pran konsyans, Ayiti ap chanje. Si Ti Lapli pran konsyans, Ayiti ap chanje. E si lidè tèt chat nou yo ta pran konsyans tou, Ayiti ap chanje. Ebyen, nou menm Ayisyen, premye pa a, se nou k pou fè l. Wi, nou konnen nan lapolis la gen move grenn. Genyen k pa bon nan yo, men genyen ki bon. Ebyen se sa k fè ou wè majorite sa ki bon yo, se yo menm ki chwazi ap tonbe. Pou n ale pi lwen, e nou ap gade ke majorite polisye k ap tonbe yo, ebyen ou jwenn ke polisye sa yo, se polisye ki pa konnen anyen. Nou pral gade nan Gran Ravin sa k te pase e sou e prezidan Jovenel. Bann polisye yo ki te mouri nan cha a, ebyen ki t ap mande ranfò, ki pa t janm ka jwenn. E gen yonn ki t ap di men l ap mouri, men l ap mouri, vin ede l. Li gen pitit, li gen madanm. Kisa, lè w fin mouri ou menm polisye a, lè w fin mouri, se 3 fwa y ap ba w, y ap bay madanm ou ti chèk la. Apre sa, yo tou koupe l. Si yo sonje. Gon lòt bagay ankò, ou wè madanm ou an? Madanm ou an ap deja madanm chèf jiska lamò. Jiskaske l mouri. Paske se yon chèf ki pral pran madanm ou an. La, pou pwouve w kòman ke ou menm ki polisye, lè w ap travay, se sa m ka di w, se konsyans ou pou fè travay. Pa pran dikte nan men pèsonn. Ou ka toujou pran lòd yerachik ou. Men depi l parèt negatif pou ou, swa w demisyone. Paske gen de seri de bagay ki pap bon ni pou ou, ni pou fanmiy ou, ni pou madanm ou, ni pou pitit ou, ni pou zanmi w yo. Se menm jan tou, nou wè kote Izo l ap danse, l ap bay plezi, epi l ap di w, l ap pase nou nan tenten, l ap pase nou nan rizib. Paske l konnen nou se yon bann ti egare nou ye, nou pral kontan avè l, nou pral padone l pou tout zak li fè yo. Si l ta vire bouch zam nan vè gouvènman an, ebyen nou menm kisa nou pral fè? Nou pral di a, Izo se yon bon, yon bon, yon bon li ye, yon bon, bon papa, yon bon, yon bon papa bon kè. E sa gen anpil nan Ayisyen k ap di l. Konsa tou, e sa k p ap di yo minim, se sa k fè yo pa ka kouvri yo. Ebyen, Ayisyen ki bon yo, yo sitèlman minim, yo pa oblije ka kouvri sa k pa bon yo. La li menm, pou vin montre yo ke Izo santi ke li chèf dè chèf, li chèf pase menm Core Group, li chèf pase menm anbasad amerikèn. Si ke li menm li ka ap repete koze sa yo, ebyen li pwouve ke ou li chèf pase chèf. E ou konnen si ameriken te vle, a la segond yo t ap ban nou lapè. Paske nou pa yon peyi ameriken ka pè. Malgre yo pè nou wi, men dwèt li sèlman l ta lonje sou nou, ebyen m panse ke monchè anfen gen de seri de bagay ki t ap fèt. Se menm jan tou w ap gade e peyi vwazen, se menm bagay la, ou wè ameriken ap fè pou yo, ameriken ap ba yo de don. Men pa bliye, don sa yo bay la, èske nou menm nou ka dirije l? Non, nou pa ka dirije l. Poukisa? Paske sou Aristide yo te ban nou deja. Nou pa t konn sa pou nou fè avè l, nou te vann Lafrans li. Ou konprann? Nou pa t konn sa pou nou te fè avèk elikoptè yo, nou te kite yo kraze paske nou te genyen yo. Sou lame Dayiti, e zam ke nou te genyen, ebyen tout zam sa yo kote yo? Zam sa yo, yo ta sipoze rete pou polis yo. Men, e nou menm? L ap vin moutre ke nou se yon pèp. Depi nou wè tout bagay ki negatif, nou toujou aplodi l. Men bagay ki pozitif la, nou fèmen zye nou sou li. Li lè li tan pou nou chanje. Li lè li tan pou nou gen yon lòt konpòteman. Pou ke nou kapab pale de nouvèl Ayiti sa. Mèt James Lee. Mèt John, e gen yon bagay ki vrèman enpòtan nan zafè don sa. E si gen moun tou ki te wè nou mete l konsa, e gon evantyèl atak ki kapab prepare kont Ayiti. S on preparasyon k ap fèt pou deklare nou lagè. Gen moun ki fè kòmantè ki fache, petèt ki gen dwa pa met lespri l e ki pa panse tou sitiyasyon ke l ap viv la, ki pa wè pozisyon an, ki pa wè sa k ap pase aktyèlman. Ann gade, mwen pral montre w de rezon ki valab kote nou kapab jwenn yon okipasyon e Repiblik Dominikèn yon lè san nou pa t panse. Kote Repiblik Dominikèn kapab anvayi nou epi sa w tande a deblozay. Ann gade ki sa k te pase sou kanal la ki t ap fèt la. Yon kanal k ap fèt sou teritwa nou. Nou gen dwa, yo menm yo gen dwa pa yo. Yo fè, yo konekte sou rivyè a. Nou menm tou, apèn n ap pran yon sèl ti branch, yo gen omwen de 12 branch branche deja. Kisa yo fè dabò? Yo pran elikoptè yo, yo pran lòt e kòman menm avyon, epi yo pran lame yo, yo vini pou yo vin kreye yon konfli antre avèk nou. Èske ameriken pa t wè de bagay sa yo ki t ap pase sou fwontyè a? Yon peyi pa gen lame, yon lòt gen lame, e sa n ap fè a, nou gen dwa pou nou fè l, peyi a pran lame l, li vin pou l entèdi nou fè yon bagay sou pwòp teritwa pa nou. Pa gen anyen ki di pou mete dlo nan diven peyi a lòske l ap fè, li t ap fè nou travay sa. Jounen jodi a, gen yon bagay pou nou te kapab wè. Pou ki rezon Ameriken kòm bon patenè nou, bon zanmi nou, Avèk entèvansyon sa k te fèt la, si nou te gen lame, Dominiken pa t ap janm oze pran lame l pou l vin mete sou fwontyè a. Pase l te kapab konnen ta pral gen yon beny de san. Li pa t ap oze fè yon bagay konsa. Se paske l konnen nou pa t ap kapab reponn avèk nenpòt ki atak ke l fè. Ebyen sa k fèt? Olye ke gen de bagay ki fèt pou soulaje nou, kòm nou gen yon bouyon lame ki deja kreye ki la, pou ki rezon lame sa pa resevwa de materyèl, pa resevwa de bagay sofistike, epi pou l mete deyò? Pou ki rezon lame sa pa jwenn de materyèl nan men Ameriken? Teknisyen an, tcheke son sa pou nou, tcheke son sa pou nou. Paske, Mèt James, M kwè sòlda lame ke nou gen la yo, yo menm yo anvi travay paske yo t al pran fòmasyon pou sa. Yo anvi travay, men yo genyen yon kòd ki mare yo. Nou gen kèk son la, nou pral fè w tande kèk son la, e de pawòl ke yonn nan militè yo ki t ap pale, jis pou n ka wè ke kòman ke yo anchene anbriyon lame ke nou genyen an. Ok. Pou nou afwonte. Sa se youn nèt youn. Ke jeneral la di prezidans lan. Olye ke yo pran yon dispozisyon pou yo ede nou gen sekirize pwòp tèt nou, yo oblije al chèche de lòt fòs pou ede nou. E pa menm yo menm ki pran dispozisyon an menm non, y al chèche. Si gon yon peyi k vle ede Ayiti, vin ede l men e pa nou menm. Kounye a w al prepare yon peyi, w ap prepare yon peyi ki tou pre nou, ke nou gen yon fwontyè ki lib ansanm avèk yo, e yo menm tou se yon pèp ki vrèman pa renmen wè nou. Monchè a nenpòt kilè kapab gen yon deblozay e nou pap gen fòs pou nou replike ansanm avèk yo. Anpil Ayisyen ap viktim. Si pa gen yon preparasyon k ap fèt. Sa w ap di a la ou menm, ann konsidere l. Dominiken gen lame. Ameriken pa janm renmen lòt peyi anvayi teritwa yon lòt peyi. Ann gade Ikrèn ansanm avèk Larisi pou nou wè kisa k ap pase. Larisi revandike de bagay k ap kont enterè peyi l. Li avèti Ikrèn, Ikrèn pa tande, li anvayi Ikrèn pou l fè respekte enterè peyi l. Kisa Ameriken fè dabò? Yo kanpe dèyè Ikrèn pou yo di non, fò w respekte entegrite teritoryal moun nan e lòt peyi a, ou pa gen dwa antre. Men Dominiken t ap fè l la a, men pa gen anyen ki di pou nou. Sa vle di peyi nou an li menm, nou menm nou pa moun. Pou mwen menm, genlè se koulè nwa a nou genyen an, yo pa konsidere nou kòm moun, yo pa konsidere nou kòm frè yo. A rezon, li nòmal pou n di sa. Pou ki rezon? W ap wè gen plizyè pwodui chimi ke yo voye, pwodui chimi sa yo yo voye, yo plis sikile yo sou kote nan teritwa ki gen plis nwa, pou pèmèt moun yo kapab dekale kò yo, pou moun yo kapab fin sanble a moun. E majorite nwa kwè nan sa, se lòske yo gen yon po wouj, lòske yo gen yon po ki blanch, se lè sa a yo moun. Yo pèdi vrè koulè natirèl yo a, se yo pa konn ki enpòtans koulè yo a genyen, ki enpòtans melanin ki nan kò yo a genyen. Direktè jeneral la di. Yo detwi nou. Yo kreye tout mwayen pou yo detwi nou. Jounen jodi a nou bezwen yon lame, yo te di nou yo pap sipòte lame. Yo pap sipòte lame. Repiblik Dominikèn ap resevwa avyon. Talè w ap tande l resevwa. Ann gade, menm pou, si n ap antre parantèz sa, menm pou entèvansyon k ap vin fèt ann Ayiti a, omwen de 6 elikoptè ki dispoze avèk fòs Kenya a, Mèt John, pou antre pou vin bay sekirite ann Ayiti. Omwen de 6. Bon, ou pa wè moto nou, moto nou ka kouri. Wi, omwen de 6. Lòske w wè y ap bay èd ti bokit, yo la y ap fè nou, yo fè nou tounen yon ti mandyan. Wi, fè ti foto. Fè ti foto ansanm avèk ti bokit, avèk de ti grenn katouch, men èd ke yo ban nou. Men jamè wè lapolis la gen yon elikoptè. Se vre nou te gen, nou maltrete yo, men kanmenm, yo te kapab pran de dispozisyon ki enpòtan pou nou te kapab byen jere yo. Jounen an lapolis, lapolis bezwen anpil bagay pou l kapab konbat bandi sa yo. E lame sa a, kèlkeswa jan l ta kreye a, nou dwe genyen l. Lame a, l ap repete li fèt, li fèt anndan yon peyi, e l la jiskaprezan, nou poko janm gen okenn materyèl. E pa gen pesòn peyi ki kanpe ki di y ap founi nou. Sa k ap parèt la a, demen si Dye vle l kapab tris wi. Ann tande kèk ajan anndan lame a, teknisyen, ann fè tande kèk ajan anndan lame a ki t ap pale, ki t ap bay opinyon yo sou sa k ap pase nan peyi a. Direktè jeneral la di prezidans lan, alò moun ki kontakte l la, ke yo ba nou pwolongasyon de pèmisyon. Nou pa konnen ki pèmisyon, nou pa konn ki lè nòt sa te sòti yo te ba nou pèmisyon an. E kòman pou yon sòlda fè ap pran pèmisyon tandiske peyi a an dekadans? Nou gen yon pil pwoblèm, sekirite, inondasyon tout kote. Epi nou menm nou chita, nou kwaze lè bra n ap gade. Ò ke nou se sòlda ki fòme pou nou afwonte jan de sitiyasyon sa. Men m pa vin mande lajan. E sesi nou pa janm wè lajan avan. Nou wè travay avan tou. Travay. Rès yo, yo la, yo nesesè. Men e pa yo nou wè. Nou wè travay. Nou fòme pou nou itil peyi nou, ke nou itil peyi nou. Direktè jeneral la sot di nou kò dijene pa egziste. Se sa l di nou wi. Donk, ki mesaj li vle fè pase lè l di sa? Ou konnen m se yon sòlda, m fòme pou sa, epi ou wè zam mwen sou mwen, ou di m pa gen dwa pote zam. Sa w vle di m la? Sa vle di m mèt mache nan lari a libreman, yo mèt tire m. Moun lakay mwen mèt pèdi m. Se sa l di. Sa vle di, kèlkanswa jèn ki al pran yon fòmasyon, li vini nan peyi a, yo mèt kite l chita ap paweze l, pa bezwen itil anyen nan peyi a. E sitou nou menm, nou sible, tout moun konn vizaj mwen, tout moun konnen m. Kounye a, kisa w di m fè nan lari a? M pale an tèm de travay mwen. M gen fwontyè terès, maritim, ayeryèn, etsetera. E sesi nou ka entèvni tout kote, menm nan èpòt nasyonal la, ta sipoze gen de militè. Se yon bagay ki fèt tout kote. Poukisa l pa ka fèt Ayiti? Kisa, ki pwoblèm Ayiti gen? Se pa yon peyi l ye? Se pa yon peyi l ye pou nou pa ka fè sa a? Ki pwoblèm ki genyen? Se vle yo pa vle. Se vle yo pa vle. Donk, si yo pa vle pou yo pran nou, pou yo striktire nou, pou yo ban nou mwayen pou nou itil peyi nou, pou nou entegre nou nan sekirite peyi a, ke ministè a kraze. Se sa sèlman. Ke estrikti sa a kraze, fòs sa a kraze oubyen ministè la kraze? Ke ministè a pa la. Ke ministè a pa la. Dayè, se kò di jeni ki ministè defans. Se nou k poumon ministè defans. Tout bidjè ministè defans ap mande se pou kò a kapab itil, pou l kapab. Direktè jeneral la di prezidans lan, alò, moun ki kontakte l la, ke yo ba nou pwolongasyon de pèmisyon. Nou pa konnen ki pèmisyon, nou pa konn ki lè nòt sa te sòti yo te ba nou pèmisyon an. E kòman pou yon sòlda fè ap an pèmisyon tandiske peyi a an dekadans? Nou gen yon pil pwoblèm, sekirite, inondasyon tout kote. Epi nou menm nou chita, nou kwaze lè bra n ap gade. Ò ke nou se sòlda ki fòme pou nou afwonte jan de sitiyasyon sa. Men m pa vin mande lajan. E sesi nou pa janm wè lajan avan. Nou wè travay avan tou. Travay. Rès yo, yo la, yo nesesè. Men e pa yo nou wè. Nou wè travay. Nou fòme pou nou itil peyi nou, ke nou itil peyi nou. Direktè jeneral la sot di nou kò di jeni pa egziste. Se sa l di nou wi. Donk, ki mesaj li vle fè pase lè l di sa? Ou konnen m se yon sòlda, m fòme pou sa, epi ou wè zam mwen sou mwen, ou di m pa gen dwa pote zam. Sa w vle di m la? Sa vle di m mèt mache nan lari a libreman, yo mèt tire m. Moun lakay mwen mèt pèdi m. Se sa l di. Sa vle di, kèlkanswa jèn ki al pran yon fòmasyon, li vini nan peyi a, yo mèt kite l chita ap paweze l, pa bezwen itil anyen nan peyi a. E sitou nou menm, nou sible, tout moun konn vizaj mwen, tout moun konnen m. Kounye a, kisa w di m fè nan lari a? M pale an tèm de travay mwen. M gen fwontyè terès, maritim, ayeryèn, etsetera. E sesi nou ka entèvni tout kote, menm nan èpòt nasyonal la, ta sipoze gen de militè. Se yon bagay ki fèt tout kote. Poukisa l pa ka fèt Ayiti? Kisa, ki pwoblèm Ayiti gen? Se pa yon peyi l ye? Se pa yon peyi l ye pou nou pa ka fè sa a? Ki pwoblèm ki genyen? Se vle yo pa vle. Se vle yo pa vle. Donk, si yo pa vle. Ok ok medam mesye jan ke nou tap diw la kounye a ou tande a ou wè e ou tande tou avèk 2 zòrèy ou e nou menm nap pote ba ou e tout kote e nap rale analiz yo pou nou fè pou ou pou nou montre w ke nou menm nou pa konn kilè ke nap delivre. Nou pa konn kilè ke nap delivre paske nou pa konn kiyès ki vrèman zanmi nou, nou pa konn a ki moun pou n al pou nou anbwase lòske nou bezwen bay yon akolad, lòske nou bezwen sòti nan yon sitiyasyon, nou pa konn kiyès pou nou rele e sou kiyès tou pou nou apiye lòske nou santi nou fatige. Alò, e jounen jodi a, e nou konnen Nou ta dwe gen yon fòs lame anndan peyi Dayiti. E prezidan Jovenel te kreye l deja. Menm lè gen anpil moun ki te kont prezidan Jovenel, men yon lame kreye, li pa t kreye pou prezidan Jovenel. M pa kwè se yon milis, men prezidan Jovenel, moun ki te kab di se yon milis prezidan Jovenel t ap kreye Mèt John, li mouri. Men, nou t kapab transfòme lame sa a pou l kapab sèvi peyi Dayiti. Yon lame ki bezwen materyèl, ki bezwen zam, ou pran yon ekip de jèn gason ke nou fèmen yo yon kote, yo pa retwouve anyen, e pou yo jwenn tou, fòk yo jwenn de èd tou. E moun ki konn ap bay èd yo deside pou yo pa ban nou èd, y ap bay lòt vwazen nou èd. Kisa nou vle di pa la? Ayiti pa dwe gen fòs pa l. Ayiti dwe toujou ap mande lòt peyi vin pote l sekou. Mwen te di nou rezilta final la. Se pi gwo estrateji, pi gwo batay k ap mennen pou anpil baz lòt peyi vin enstale sou teritwa nou yo. E y ap enstale de pozisyon ki vrèman enpòtan. Nan pozisyon sa yo se kote nou chaje de min e nou chaje de lò nan peyi a pou nèg yo bwote. Se sa yo bezwen fè. Nou wè sa plizyè kote nan peyi Afrik yo. Kote de baz militè etranje enstale. Nou wè kisa Lafrans fè Mali. Enstale de baz, pretan ke y ap bay sekirite, epi y ap piye, y ap vòlè bagay moun yo, bwote al pote nan peyi yo. Ebyen se nan sitiyasyon sa a. Se la yo bezwen rive ansanm avèk nou yo. Fò yo kreye de twoub, fò yo kreye de bagay ki anòmal pou nou. Pou yon jou pou yo di enben, menm lapolis pa dwe pot zam pou yo kraze enstitisyon sa nèt. Nou menm, kòm nou pran nan kouran sa a, nou kòmanse ap dechouke lapolis, fò n fè nou konn sa byen. Se ann chèche dechouke otorite yo dabò, nèg ki responsab yo, epi pou nou repare, pou nou refòme PNH la. Paske se li n ap genyen kòm fòs. Se li nou genyen la a ki pou pwoteje nou, malgre tou jan w tande jan sa ye. Si nou kite sa rive pi lwen nou pa kolabore, nou pa met tèt ansanm, nou pa retire rankin sa nou gen nan nou an, l ap twò ta pou nou. Apre richès nou yo fin piye, nou pa gen anyen n ap kapab wè ankò. De jou an jou, n ap fini peyi sa a. Pa gen jèn k ap ret ladan ankò. Tout moun ap pati. E sa k rete yo, y ap itilize yo. Y ap itilize yo mal. Y ap fè yo fè de bagay ki vrèman, vrèman enkontwolab. Gen yon lè k ap rive, gen plis krim k ap fèt anndan peyi a. Gen yon lè k ap rive, w ap tande se bonm, w ap tande se grenad tout kote. Se menm jan, se kòmsi w t ap viv nan yon peyi, ou pral di teworis anvayi l. La nou gen de ti bandi, nou gen, men nèg sa yo gen pou yo rive nan stad sa a. Yo gen pou yo itilize de gran, gran materyèl pou yo kapab bay pwoblèm a sosyete a. Rezilta final la, ou pral jwenn de baz ameriken, de baz peyi Lafrans, Kanada, tout ap mete nan kwen peyi a, y ap vin bay Ayiti sekirite. Se vre, se te piyay pou granmesi y ap vin ban nou l. M ap di nou sa pèp ayisyen. Ann kreye yon mwayen pou nou pran yon sèl chimen. Ann kreye yon mwayen, di, pou nou kapab konprann youn lòt pou sitiyasyon sa ke n ap viv jounen jodi a pou nou sòti ladan. Yon lame, li la pou l sèvi yon peyi. Se pa chita pou manje. Sitiyasyon sa k ap pase la a, nou gen ase nèg ki te kapab kontrekare bandi sa yo. Nou gen ase nèg, yo konn sa y ap fè a byen. Yo konn sa y ap fè a byen. Si lame a, lapolis la rive, y a gen pwoblèm. Petèt lame a vin fè a vin fè kèk revòlt. Petèt lame a ba yo koudeta ankò. Se sa ke yo met nan lespri yo. Ebyen, Repiblik Dominikèn l ap toujou nou fè nou sa l ap fè a la. L ap toujou maltrete nou. E pa di m pa di nou sa, lè l anvayi nou pou nenpòt frekansite nou fè a, se rantre y ap rantre, sa yo bliye yo p ap fè sou sòl nou an. E kiyès k ap revandike pou nou? Nou pral ale, nou pral rele Nasyonzini, nou pral di, e monchè, ou wè sa Dominiken, sa yo pral di pou nou? Yo p ap di anyen pou nou. Men si nou konnen nou te gen yon fòs tou, lè yo rantre yo tire 10 pou nou, nou tire 20 pou yo, lè sa a ou t ap wè Nasyonzini vini, li t ap di, a, mesye, e pa konsa bagay la ye. Ann fè yon koze. Mèt John, ann kontinye. E sètènman, e nou wè ke lame a an swa, li anvi travay, men se Leta ayisyen ki pa bay opòtinite ak yo pou yo travay e yo fè w konnen ke e nan tout bagay k ap rive an Ayiti, sitou lè moman siklonik, yo menm yo te santi ke yo gen tout jèvrin yo, tout fòs yo, pou yo ta ede popilasyon an, men otorite ayisyèn yo pa bay fe vè ak yo pou yo travay. Yo senpleman bouche nèg sa yo yon kote, ba yo manje, ba yo bwè. Jwe domino. Jwe domino, se sa yo bay pou yo fè. Men yo pa wè pwoblèm k ap sakaje nou menm pèp ayisyen. An swa, se nou menm ki nan ba nivo a, se nou k ap peye sa. Gran nèg yo ap toujou jwenn sekirite paske yo ka peye yon moun, yo gen zam, yo gen tout kalte bagay pou yo konbat kont nèg yo, men nou menm ki soti nan mas defavorize a, nou pa gen anyen nou ka goumen avèk yo. Ebyen se nòmal lè repiblik vwazin ta di ke y ap fon yon fonse vè nou, ebyen nou p ap ka fè anyen. Men, gwo lidè yo, gwo chabwak yo, ebyen yo menm, yo gon bout viza, yo ka ale Etazini, yo ka al Kanada, yo ka al Lafrans. Paske se peyi sa yo, yo menm ki ouvri pou yo. Jis ap mande ak popilasyon an, ouvri je nou, ouvri je nou, pou nou wè sa k bon pou nou, ak sa k pa bon pou nou. Mèt James, e nou sanse lè ap fè nou defo, donk, e m pa konnen si ou ta gen yon dènye mo pou nou ta kapab mete fen nan emisyon an aswè a. Ok, avan tou, e Mèt John, nou salye chak grenn moun ki anba live la, e nou pap bliye di w sa, e depi w pase, e se premye travay la, gade si w potko abone, fè sa pou nou, e klike sou bouton abone a, ou kapab swiv paj la, lè sa a depi nou live ke w ap deja okouran e kilè ke nou live, ou kapab ankouraje nou. E si nan anglè ou kapab subscribe. Yeah. Ou kapab toujou ankouraje nou. M panse li enpòtan, li enpòtan malgre nou gen divès pwen nou pa t ko fin manyen, men n ap kite nou la kanmenm. N ap kite nou ansanm avèk otorite Gonayiv yo ki anonse lendi k ap 17, 19 fevriye a, ouvèti klas la nan vil Gonayiv. Otorite yo pran dispozisyon sa a pou yo mande nèg k ap simen pwoblèm anndan vil Gonayiv pou yo fon kanpe. Yon vil ki si enpòtan nan fè rezistans, e sitou pou derasine malfra sa ki nan tèt pouvwa sa, nou konnen kisa vil Gonayiv reprezante deja nan jan de batay sa yo. Men otorite yo pase yon lòt faz. Nou pa konnen kisa k pral fèt, èske klas la ap louvri lendi si Dye vle. N ap ba yo tande son an yo menm e nou panse se trè byen. Se trè byen paske si lekòl la repran, sa vrèman enpòtan, si kanaval la te gen yon chans, m panse lekòl la kapab gen yon chans pa rapò nan vil Gonayiv. E gen lòt kote tou ki anonse sa tou, e nan kèk lòt vil pwovens, e ke klas la kapab repran lendi si Dye vle. Men selon otorite Gonayiv yo, lendi, wè pa wè, y ap balanse, n ap fè zanmi entènòt yo tande e son an. Epi deja pou mwen menm, mwen salye nou e m deja di nou bòn nwit. E mwen salye madam Rans Lemie, Wègent Lemie tou. Mwen salye Jean Ketlen ki anba live la. E Jameson Honora Norgues, mwen salye w. Emmanuel Labonte, e mwen salye nou. E kenbe la, e lòt moun yo tou, n pa gentan pran, Mèt John. E pa bliye, tout moun an jeneral resevwa yon salitasyon espesyal. E pa bliye, depi w vini la, se abone. Se youn nan bagay k ap ankouraje nou abone ansanm avèk paj la pou nou, silvouplè. Ann fè sa, ann fè sa. Ann pa senpleman ankouraje Izo, ann pa senpleman ankouraje Ti Lapli, men ann ankouraje nou menm antanke jèn. Paske sa vrèman enpòtan pou nou e l ap enpòtan pou ou osi. Dakò? Ok, ok, e n ap mande a tout zanmi entènot nou yo, e a chak fwa ou pataje, e toujou di moun ke ou pataje avèk li a, pou l abòne. Lè sa a travay la li menm li va grandi. Donk nou di mèsi avèk tout moun. E nou di mèsi avèk zanmi nou tou ki te patisipe nan emisyon avèk nou. E nou panse ke nan yon lòt emisyon n ap toujou jwenn li. Ki kapab dyaloge avèk nou. Nou di l mèsi. E nou te kontan anpil dèske li te reponn ak apèl nou. E n ap genyen lòt zanmi toujou n ap envite nan emisyon an. Donk nou mande tout zanmi entènot nou yo toujou rete kolabore avèk nou. E m panse ke gen de zanmi ke nou pa panse si ke nou te ka tande yo e n ap tande yo nan emisyon sa a. E mwen di nou mèsi ankò e babay a la pwochèn. Baw. Laprès ki la, kit li te pale, ekrit, televize, e pou bon travay n ap fè, e sitou nan peryòd sa yo ki se peryòd difisil, kote nou toujou pran lari a, menm anba katouch, pou nou kenbe popilasyon an fème. E jodi a, nou menm nou, o nivo delegasyon an, e w ap wè sou tab la la, nou gen plizyè enstans, e pakè Gonayiv, majistra kominal la, komisè minisipal, e avèk direktè depatmantal edikasyon an, nou te chita ansanm sou kesyon k ap fè aktyalite. Depi kèlke semèn, n ap gade o nivo centre ville Gonayiv, pa gen lekòl ki fonksyone. Poutan nan seksyon kominal Gonayiv yo, nan rès komin nan depatman Latibonit, e lekòl fonksyone a plen tan. Menm dan dè zòn ki difisil kote ki gen vyolans kòm tankou Petite Rivière de l'Artibonite, lekòl fonksyone tout 5, 6, 7 fevriye, lekòl ap fonksyone nan zòn sa yo. E nou gade ke centre ville Gonayiv gen kèk sitiyasyon de tansyon ki konn evolye epi ki pèmèt non sèlman lekòl la pa fonksyone, men vil la paralize. E nou te chita avèk tout enstans yo pou nou gade kòman lendi maten e de trè to pou timoun yo pran chimen lekòl, pwofesè yo yo menm yo retounen nan sal de klas. E gen anpil dispozitif ki gentan pran bò kote pakè, bò kote komisè polis la. Donk pou nou gade ansanm lendi maten pou lavi reprann nan vil Gonayiv. Donk gen yon psikoz de pè e bò kote paran e bò kote direktè lekòl tou ki resevwa menas e de moun ke yo pa idantifye. Men bò kote otorite jidisyè, polisyè, y ap fè tout sa k depann de yo pou yo ka disipe pè sa bò kote manm popilasyon an e lendi maten pou tout bagay reprann. Donk nou gen sou tab la direktè depatmantal edikasyon an li menm ki gen mo pa l tou plase nan sikonstans sa. La pou nou gade ansanm fezabilite lekòl la nan depatman Artibonite lan, pli presizeman nan vil Gonayiv. Lè m di pli presizeman nan vil Gonayiv, se paske nan rejyon Ba Artibonit lan, kote gen anpil ensekirite, lekòl la toujou fonksyone. Senmak, lekòl fonksyone. Nou gen Vèrèt, lekòl la pa janm kanpe. Lachapèl, lekòl pa janm kanpe. Jan delege depatmantal la sot di l la, Petite Rivière Artibonite, kote gen anpil vyolans, pa menm gen prezans polisyè, lekòl fonksyone chak jou, lekòl fonksyone. Mwen gen dè imaj sou telefòn mwen. Nou gen Bedjine, Grann Salin, lekòl fonksyone. Lestè, lekòl la te fonksyone. Se nè ke semèn ki sot pase la, 6, 7 fevriye, ki fè ke yo te fè yon ti kanpe, men yo reprann. Nou gen Lyankou, lekòl pa janm fonksyone Lyankou paske tout moun yo kite vil Lyankou, men nou te gen 10 lekòl ki fonksyone nan zòn periferik vil la. 10 lekòl, nan 10 lekòl yo te gen 9 prive yon lekòl nasyonal. Men pou Wo Atibonit lan, se Gonayiv sèlman nou gen lekòl la pa t fonksyone. Men pou nouzòt nan direksyon depatmantal la, kalandriye a di nou gen lekòl. Piske se pa nou menm ki kanpe lekòl la. Nou tou jis wè lekòl la kanpe. Nou konnen ke edikasyon se zafè tout le monde, li konsène kèlkeswa sektè a, li konsène. M panse ansanm fòk nou pote boure pou nou wè dans quelle mesure ansanm dans la paix lekòl la te kapab reprann nan vil Gonayiv. Nou te gen Sen Michèl, gen yon reyinyon ki fèt Sen Michèl paske te gen yon ti tansyon Sen Michèl, men tout lekòl nan 8 seksyon kominal Sen Michèl yo te fonksyone. Se sèlman centre ville la, m panse ke BDS la gentan chita avèk diferan direktè lekòl ki gen nan komin nan pou yo gade kisa yo kapab arive fè pou lekòl la reprann. Nou gen Ènri, te gen yon sitiyasyon ki te devlope Ènri, sa te vin fè ke lekòl la te fè yon ti kanpe Ènri e n ap mande a tout otorite nan komin Ènri pou yo gade tou egalman, menm jan delege depatmantal la la a e tout lòt gwo otorite yo nan depatman an reyini, n ap eseye gade pou nou wè si nou kapab rezoud pwoblèm Ènri a. Men, Ans Wouj gen lekòl, Tènèv gen lekòl, Gwo Mòn lekòl ap fonksyone, Marmelad lekòl ap fonksyone san pwoblèm. Menm la Ti Rivyè Bawonè toujou gen lekòl chak jou, ki se yon seksyon nan komin nan. Alò, nou solisite konpreyansyon tout sektè nan vi nasyonal la ki konsène pa edikasyon, paske nou tout gen pitit nou lekòl, e sitou de pwofesè ki travay nan sektè prive a, yo pa touche. Paske moun sa yo viv de lakrè. E mwen menm k ap pale a tou, mwen viv de lakrè paske m se yon pwofesè avan tou. E pwofesè sa yo, si lekòl la kontinye rete kanpe, yo se viktim. Yo vin viktim paske yo pa touche, yo pa travay, yo pa touche paske nan prive a, depi w pa travay, ebyen mwa a pase pa gen lekòl, gen de lekòl ki p ap peye w paske yo pa rantre, paran yo pa peye. M panse ke li lè li tan pou ke lekòl la vin yon priyorite, edikasyon vin yon priyorite pou kèlkeswa sektè nan vi nasyonal la. Se pa sèlman Gonayiv pou ke lekòl ap kanpe, piske nan tout depatman lekòl ap fonksyone. Ann eseye gade dans quelle mesure nou ta kab met tèt nou ansanm disi lendi, si Dieu veut, pou ke timoun yo retounen lekòl. Paske timoun yo pa ka ret lakay ankò, gen anpil timoun k ap plenyen, di yo pa ka ret lakay ankò. E paran ap plenyen di timoun yo manje anpil lakay la, lè yo pa al lekòl, e ann fè yon jan pou nou wè si nou ta kapab arive soulaje paran yo. M panse moun Gonayiv yo trè konpreyansif, tout sektè yo, m panse ke kesyon an ap touche yo, pa gen yon moun ki pa gen timoun lekòl. M panse ke nou tout ap peye pou pitit nou lekòl, al lekòl. Alò, dispozisyon sa yo, èske yo depann de sa moun yo ap di pou timoun yo al lekòl oubyen nou menm kòm otorite nou chita, nou pran de dispozisyon pou ke lekòl la li reprann nan vil Gonayiv? A men se sa nou fè la jodi a. Ou wè tout otorite yo la. Dispozisyon sa yo se kisa li ye? Bon. Sitou sur le plan sécuritaire. Bon, sur le plan sécuritaire, komisè minisipal la gen pou entèvni, l ap entèvni sou plan sa a. Paske mwen m pa polisye, m pa komisè gouvèneman, m pa konn anyen nan kesyon sekirite. D'où, nan kesyon lekòl la, nou gen pou devwa sansibilize direktè lekòl yo, prive kou piblik, pou yo ouvri pòt lekòl yo lendi si Dye ve, pou rete tann timoun yo, pou paran voye timoun yo lekòl. Avèk garanti ke nou genyen avèk pa rapò a lòt pi gwo chèf nou gen nan depatman an, k ap entèvni, k ap kore kesyon an pou nou wè ansanm si lekòl la ta kapab reprann dan lapè, san difikilte, san vyolans. Nou pa agase pèsòn, nou pa endekse pyès sektè. Paske edikasyon, kòm mwen di l, se zafè tout le monde. M panse kèlkeswa sektè a, li enplike, li gen pou devwa ede n fè efò sa a pou lekòl la reprann disi lendi, si Dye ve. Bò kote pa nou lameri, nou konnen, nou konsyan ke gen anpil blesi, sitou Gonayiv. Nou konnen plè yo, yo pwofond, men moman kounye a la, li se yon moman rekonsilyasyon. Paske kit ou se direktè lekòl, ou se otorite, depi se pitit Gonayiv ke ou ye, kanmenm si se pa pwòp pitit pa w, men pitit yon sè w, pitit yon frè w, gen pou yo ale lekòl. Sa vle di ke kesyon lekòl la, menm jan avèk sekirite a, li konsène tout moun nèt. Se sa k fè n ap mande kolaborasyon popilasyon an. Nou menm bò kote pa nou lameri, travay pa nou an n ap fè l. Nou konnen mache nan ri Krizostòm, n ap eseye wè si nou kapab sansibilize machann yo ankò pou yo kapab reganye plas yo. Nou gen plizyè mache ki disponib. Se pa mache santral sèlman. Nou genyen Byennak, nou genyen Twou Sab, nou gen Asifa. E mache byen nak menm gen yon travay ke n ap fè ladann pou nou kapab kreye plis espas, dekwa si yon moun ou ta vle ale byen nak, ou kapab ale byen nak. Lòt bagay ankò, pandan moman tansyon sa yo tou, nou di tout machann ke yo pa fè resèt fiskal nan mache yo pandan moman sa yo. Paske n ap pretann stabilite pou sa ta fèt. Paske nou konnen machann yo fòk yo ravitaye. Gen de moun nan, li te gen dwa fin peye plas li nan yon mache epi li nan lòt mache. Nou garanti yo ke pa gen moun ki pral pèsekite yo pou kesyon bagay resèt fiskal kòm machann si yo ta chwazi ale nan lòt mache. Men, nan Gonayiv, fòk nou konsyan ke tout kote pa ka fè mache. E nan tèt kole avèk TPTC, n ap wè si nou kapab kontinye debleye kote ki gen kakas machin, tou sa. E n ap wè si nou kapab lameri pwòpte vil la. E nou kapab konprann ke nou te wè plizoumwen te gen yon travay an pèmanans ki te kòmanse. N ap wè si nou kapab reprann li pou nou kenbe vil la pwòp. Lameri li menm sanse deja kanpe sou 2 pye l nan tèt kole avèk la delegasyon e pakè e lapolis. N ap wè kòman nou kapab freye chimen ankò pou timoun yo kapab ale lekòl. Paske ane pase, m panse ke se tout moun Gonayiv ki te santi yo endinye lè yo wè pou rezilta bakaloreya, kisa ki te gen kòm chif sou Gonayiv. M panse edikasyon la, li kapab konfime pou nou, se te anviwon 23 pousan, pa vre? Non, 28. Non, sa se te sou depatman, non, m pale de Gonayiv. Gonayiv, paske mwen menm se Gonayiv ki bay pou mwen, se te 23 pousan. Sa te vrèman fè m mal, m pa ta vle pou yon bagay konsa ta repete. Men pou l pa repete, pou l pa repete, edikasyon tou pa kapab bay elèv la pwen si l pa fè l. Men pou elèv la fè pwen an, se lekòl ki pou louvri, dekwa pou timoun yo, yo kapab aprann, paske pwogram nan de tout fason fòk li respekte. Jan nou te di a, lameri prè pou mete tout pwa l nan balans lan, tout sa nou menm nou sipoze fè, nou gen pou nou fè yo, e n ap redi sa ankò, se pa yon travay lameri sèlman, se pa yon travay lapolis, delegasyon sèlman, men se yon travay nou tout e nou chak, se yon travay tout popilasyon an, pou nou wè ke si nou kapab motive ansanm pou timoun yo ale lekòl, paske se timoun yo ki sanse avni peyi a. Maten an, nou reyini ansanm nan inisyativ pou n panse sou kesyon repriz aktivite lekòl yo ki te kanpe sa fè kèk semèn. Kòm nou tout ka konstate, se te depi mwa de janvye e avèk tirbilans ki te gen ladan l la fè ke aktivite lekòl yo te kanpe. Men, nou, etanke otorite, pèsòn responsab, egalman lèzot otorite ki sou tab la avèk nou, nou te estime nesesè pou ke nou chita ansanm, nou diskite sou kesyon aktivite lekòl la e pran dè mezi ki senpoz pou ke lendi si Dye ve, paran yo voye timoun yo lekòl. Paske timoun yo ap soufri. Paran yo egalman y ap soufri. Paske jodi a la, n ap dakò ke paran yo fè anpil sakrifis pou peye lekòl timoun yo. Men li parèt ditou lè lekòl la fin peye, timoun nan rete lakay la, li pa ale lekòl. Donk nou chak la, nou se paran. Sa vle di ke nou menm tou, nou fè dè depans. Chak moun ki sou tab la la, chak jounalis ki la, yo fè dè depans. Mentenan, lekòl la vin pou nou yon priyorite. Donk, sa fè ke jodi a la, nan sa ki diskite ant delegasyon, la direksyon depatmantal de ledikasyon, lamèri, lapolis, lajistis, Donk, lendi si Dye ve, nou mande pou ke tout paran yo voye timoun yo lekòl, tankou l abitye fèt deja, e pou ke aktivite reprann, lavi reprann. Paske lekòl se yon gwo poto mitan anndan yon sosyete. Donk, ou pa ka pale de sosyete san edikasyon. Pa ka pale de sosyete san enstriksyon. Ò, pou timoun nan enstwi, se lekòl pou l vini. Donk, se sa k fè ke jodi a nou la a, pou pèmèt aske paran yo, yo reprann konfyans. Nou mande ak jounalis, ak chak moun ki anndan sosyete a, nan mezi ke w kapab, nan kapasite yo, ann fè ansanm yon travay de sansibilizasyon pou n montre nesesite ki genyen pou ke lekòl la, pòt li pa fèmen. Chak grenn paran, Voye pitit ou lekòl, direktè lekòl yo pou ouvri pòt lekòl yo pou resevwa timoun yo pou ke ane lekòl la nan vil Gonayiv, donk rezilta a pa katastwofik tankou l te ye lane dènyè. Paske pwofesè yo volonte yo la, donk direksyon an volonte l la, nou menm egalman kòm otorite, volonte nou la pou ke aktivite yo reprann. Kounye a n ap mande paran yo pou yo manifeste volonte avèk konfyans ke nou menm nou mande pou yo reprann, donk pou yo voye timoun yo lekòl lè li nesesite. Pwofesè nou ka di garanti a li minim. E nou konnen gen yon dikton ki di la justice élève une nation. Jodi a menm jistis la pa ka leve tèt li ale wè gade nasyon an. Ki garanti ke w ap bay paran sa yo, paske nou konnen jodi a menm biwo vandalize nan kad seri de mobilizasyon ke te anonse ke ta gen nan lari a, jodi a w mande timoun yo, paran yo al lekòl, paske kote w pou chita a li vandalize. Wi, efektivman kote n chita a vandalize, men lajistis elèv yn nasyon. Lapòt lajistis pap janm fèmen. Se yon fason pou m di w ke menm lòske yo ta rache pòt la, n ap toujou la. E aktyèlman la a, nou kòmanse travay pou nou reprann aktivite jistis. Donk, jistis pap janm, pòt jistis pap janm fèmen, l ap toujou rete ouvè. Donk, si gen de moun, de moun malentansyone ki fè dè zak de vandalis, donk, se vrè, men li pa vle di ke pòt jistis dwe fèmen apre sa. L ap ouvri, aktivite jistis ap reprann e tout lòt aktivite ap reprann. Donk nou mande paran yo ankò yon fwa plase konfyans nan lajistis, lapolis, ladelegasyon, lameri e la direksyon depatmantal voye timoun yo lekòl pou yo sove ane a. Mwen salye laprès ki la, kit li te pale, ekrit, televize, e pou bon travay n ap fè, e sitou nan peryòd sa yo ki se peryòd difisil kote nou toujou pran lari a, menm anba katouch, pou nou kenbe popilasyon an fèmen. E jodi a, nou menm nou, o nivo delegasyon an, e w ap wè sou tab la la, nou gen plizyè enstans, e pakè Gonayiv, majistra kominal la, komisè minisipal, e avèk direktè depatmantal edikasyon an, nou te chita ansanm sou kesyon k ap fè aktyalite. Depi kèlke semèn, n ap gade o nivo santre vil Gonayiv, pa gen lekòl ki fonksyone. Poutan nan seksyon kominal Gonayiv yo, nan rès komin nan depatman Latibonit, e lekòl fonksyone a plen tan. Menm dan dè zòn ki difisil kote ki gen vyolans kòm tankou Petite Rivière de l'Artibonite, lekòl fonksyone tout 5, 6, 7 fevriye, lekòl ap fonksyone nan zòn sa yo. E nou gade ke santre vil Gonayiv gen kèk sitiyasyon de tansyon ki konn evolye epi ki pèmèt non sèlman lekòl la pa fonksyone, men vil la paralize. E nou te chita avèk tout enstans yo pou nou gade kòman lendi maten e de trè to pou timoun yo pran chimen lekòl, pwofesè yo yo menm yo retounen nan sal de klas. E gen anpil dispozitif ki gentan pran bò kote pakè, bò kote komisè polis la. Donk pou nou gade ansanm lendi maten pou lavi reprann nan vil Gonayiv. Donk gen yon psikoz de pè e bò kote paran e bò kote direktè lekòl tou ki resevwa menas e de moun ke yo pa idantifye. Men bò kote otorite jidisyè, polisyè, y ap fè tout sa k depann de yo pou yo ka disipe pè sa bò kote manm popilasyon an e lendi maten pou tout bagay reprann. Donk nou gen sou tab la direktè depatmantal edikasyon an li menm ki gen mo pa l tou plase nan sikonstans sa. La pou nou gade ansanm fezabilite lekòl la nan depatman Artibonite lan, pli presizeman nan vil Gonayiv. Lè m di pli presizeman nan vil Gonayiv, se paske nan rejyon Ba Artibonit lan, kote gen anpil ensekirite, lekòl la toujou fonksyone. Senmak lekòl fonksyone, nou gen Vèrèt, lekòl la pa janm kanpe, Lachapèl lekòl pa janm kanpe, jan delege depatmantal la sot di l la, Petite Rivière Artibonite, kote gen anpil vyolans, pa menm gen prezans polisyè, lekòl fonksyone chak jou, lekòl fonksyone, mwen gen dè zimaj sou telefòn mwen. Nou gen Dedwin Grann Salin lekòl fonksyone, Lestè lekòl la te fonksyone. Se dayè ke semèn ki sot pase la, 6, 7 fevriye, ki fè ke yo te fè yon ti kanpe, men yo repran. Nou gen Lyankou, lekòl pa janm fonksyone Lyankou paske tout moun yo kite vil Lyankou, men yo te gen 10 lekòl ki fonksyone nan zòn periferik vil la. 10 lekòl, nan 10 lekòl yo te gen 9 prive, yon lekòl nasyonal. Men pou Wo Atibonit lan, se Gonayiv sèlman nou gen lekòl la pa t fonksyone. Men pou nouzot nan direksyon depatmantal la, kalandriye a di nou gen lekòl. Piske se pa nou menm ki kanpe lekòl la. Nou tou jis wè lekòl la kanpe. Nou konnen ke edikasyon se zafè tout moun, li konsène kèlkeswa sektè a, li konsène. M panse ansanm fòk nou pote boure pou nou wè dans quelle mesure ansanm dans la paix lekòl la te kapab reprann nan vil Gonayiv. Nou te gen Sen Michèl, gen yon reyinyon ki fèt Sen Michèl paske te gen yon ti tansyon Sen Michèl, men tout lekòl nan 8 seksyon kominal Sen Michèl yo te fonksyone. Se sèlman santre vil la, m panse ke BDS la gentan chita avèk diferan direktè lekòl ki gen nan komin nan pou yo gade kisa yo kapab arive fè pou lekòl la reprann. Nou gen Ènri, ou te gen yon sitiyasyon ki te devlope Ènri, sa te vin fè ke lekòl la te fè yon ti kanpe Ènri e n ap mande a tout otorite nan komin Ènri pou yo gade tou egalman, menm jan delege depatmantal la la a e tout lòt gwo otorite yo nan depatman an reyini, n ap eseye gade pou nou wè si nou kapab rezoud pwoblèm Ènri a. Men, Answouj gen lekòl, Tènèv gen lekòl, Gwo Mòn lekòl la fonksyone, Marmelad lekòl la fonksyone san pwoblèm. Menm la, Ti Rivyè Bawonè toujou gen lekòl chak jou, ki se yon seksyon nan komin nan. Alò, nou solisite konpreyansyon tout sektè nan vi nasyonal la ki konsène pa edikasyon, paske nou tout gen pitit nan lekòl, e sitou de pwofesè ki travay nan sektè prive a, yo pa touche. Paske moun sa yo viv de lakrè. E mwen menm k ap pale a tou, mwen viv de lakrè paske m se Direktè jeneral la di prezidans lan, alò moun ki kontakte l la, ke yo ba nou pwolongasyon de pèmisyon. Nou pa konnen ki pèmisyon, nou pa konn ki lè nòt sa te sòti yo te ba nou pèmisyon an. E kòman pou nou sòlda fè ap pran pèmisyon tandiske peyi a an dekadans? Nou gen yon pil pwoblèm, sekirite, inondasyon tout kote. Epi nou menm nou chita, nou kwaze lè bra n ap gade. Ò ke nou se sòlda ki fòme pou nou afwonte jan de sitiyasyon sa. Men m pa vin mande lajan. E sesi nou pa janm wè lajan avan. Nou wè travay avan tou. Travay. Rès yo, yo la, yo nesesè. Men e pa yo nou wè. Nou wè travay. Nou fòme pou nou itil peyi nou, ke nou itil peyi nou. Anpil bagay. Direktè jeneral la sot di nou kò dijeni pa egziste. Se sa l di nou wi. Donk ki mesaj li vle fè pase lè l di sa? Ou konnen m se yon sòlda, m fòme pou sa, epi ou wè zam mwen sou mwen, ou di m pa gen dwa pote zam. Sa w vle di m la? Sa vle di m mèt mache nan lari a libreman, yo mèt tire m. Moun lakay mwen mèt pèdi m. Se sa l di. Sa vle di, kèlkanswa jèn ki al pran yon fòmasyon, li vini nan peyi a, yo mèt kite l chita ap paweze, li pa bezwen itil anyen nan peyi a. E sitou nou menm, nou sible, tout moun konn vizaj mwen, tout moun konnen m. Kounye a, kisa w di m fè nan lari a? M pale an tèm de travay mwen. Gen fwontyè, terès, maritim, ayeryèn, etsetera. E sesi nou ka entèvni tout kote, menm nan èpòt nasyonal la, ta sipoze gen de militè. Se son bagay ki fèt tout kote. Poukisa l pa ka fèt Ayiti? Kisa, ki pwoblèm Ayiti gen? Se pa yon peyi l ye? Se pa yon peyi l ye pou nou pa ka fè sa a? Ki pwoblèm ki genyen? Se vle yo pa vle. Se vle yo pa vle. Donk, si yo pa vle pou yo pran nou, pou yo estriktire nou, pou yo ban nou mwayen pou nou itil peyi nou, pou nou entegre nou nan sekirite peyi a, ke ministè a kraze. Se sa sèlman. Ke estrikti sa a kraze, fòs sa a kraze oubyen ministè la kraze? Ke ministè a pa la. Ke ministè a pa la. Dayè, se kò dijeni ki ministè defans. Se nou poumon ministè defans. Tout bidjè ministè defans ap mande se pou kò a kapab itil, pou l kapab. Bon nou kite Ariel la lan boul figi nou epi tou nap fè tout sa nap fè yo la mesye. Polisye yo map di nou grenn bagay wè sa jan yo yo ba nou direksyon an yo ba nou move direksyon m panse nou ka regroupe nou antre nou pou n reflechi, pou n panse, pou n wè kot pwoblèm sa soti jounen jodi a. A nèg geto k ap tiye nou vre mesye. Byen reflechi pou n wè si se nèg geto k ap tiye nou. Jounen jodi a moun k ap tiye nou yo, se yo nou, se yo nou bay sekirite. Se yo nou pran pou chouchou, se yo nou pran pou Bondye, nou pran pòz nou pa konprann sa k ap fèt la, dèske w konprann pòch nou toujou bèl. Ladotrin ladan yo. Jounen jodi a nou menm ki polisye yo, nou gen nou gen kontwòl tout cha yo. Poukisa jounen jodi a nou pa ini nou, nou pa ini nou pou nou fè yon bagay pou peyi a mesye? Poukisa nou pa kenbe cha sa yo? Nou pa koumache mache sezi tout cha, antre lan baz nou avè yo, gonfle venn nou, pou n mache pran politisyen k ap kraze peyi a. Lè n koumanse fè sa, tout ti nèg geto kounye a k pa vle kanpe avè nou pou n fè revolisyon sa, kounye a n ap regwoupe nou tou pou n fè yo poze jan yo ka poze a. Men si jounen jodi a mesye konnen jan n ap fè l ya la a, e konsa n ap fè l, èske moun sa a nou touye yo èske yo t pwoblèm nan? Èske nan jan nou touye moun sa a, nou menm ki touye moun sa yo, èske nou menm polisye sa touye moun sa yo, èske yo konprann nou santi ke nou menm nou pa gen fanmi tou, nou pa gen madanm, nou pa gen pitit? Èske moun sa yo nou touye yo, se moun nou jwenn a zam nan men yo, oubyen ki ta pral afwonte nou, nou viktim yo? Sa vle di si n ap fè yon atak, m panse nou menm Pòtpolo si Pòtoprens, n ap met tèt nou ansanm, se demantle n ap demantle gravin, nou demantle gravin, se demantle n ap demantle vilaj, nou demantle vilaj, se demantle nou pral demantle Savyen, nou demantle Savyen, se demantle nou pral demantle nenpòt baz nou vle demantle a, n ap regwoupe nou pou n demantle l. Men grenn bagay pou n fè si nou menm n ap fè yon bagay serye, fò nou mache pran tout cha yo. Bon nou kite cha yo pou bay gran nèg yo sèvis, nou kite cha yo pou bay politisyen yo sèvis. Bon nou kite Ariel la lan boul figi nou, epi tou nap fè tout sa nap fè yo la mesye. Ah mesye, an an resezi nou, resezi nou. Wè si se sa nap fè, wè si se konsa nap reyini, si se konsa nou panse nap reyini, si se konsa nou panse nap fè travay la mesye m pa kache pale nou tout ap mawon, tande. Nou tout ap mawon. W ap wè dechoukay, w ap wè w ap wè gon bagay k ap leve nan peyi a la, dechouke polisye, tande. W a kwè m te di nou sa. W a di Ti Lapli te di nou sa. N ap wè gon bagay k ap leve nan peyi a la, dechouke polisye. E yon pran nèg geto p ap pran nan men nou. M ap di nou sa mesye nèg geto yo. Jounen jodi a w pran malay, malay pou nou. Tande. Malay pou nou. Si malay pou nou l ye, se nou k pou met tèt nou ansanm, se nou k pou ini nou dabò. Pou nou konprann pou nou delivre peyi nou paske nou menm nou pa gen okenn kote nou prale nan peyi nou nap rete. Nou se ayisyen. Jounen jodi a nou konprann sa kap pase sou sa kap pase pou sou peyi a la, kap pase sou Ayiti a la, nou wè reyalite a deja. Nou wè kouman yo bezwen fini ansanm avè nou, nou menm kòm ayisyen pou yo vire peyi a nan yon lòt sans. Pou yo fè Ayiti vin yon lòt Ayiti. Yo pa vle wè nou ankò. Fòk nou wè sa. Pa pran pòz nou gen rankin a entèl, entèl pa bon, se entèl ki bon. Mesye, ann fè yon gwoup gwoup wastap, chak nèg k ap jere yon pran blòk yo, ann fè yon gwoup wastap pou nou regwoupe nou dabò, san ipokrizi, yo, pou n soti tèt nou nan sa nou ye a mesye. Mesye, nou sèl nou menm mesye ki ka sove peyi nou. Wè si nèg sa yo jounen jodi a ki di yo se polisye, yo te ka sove, yo te ka sove peyi yo, solisyon an la. Se pa bloke lari, met popilasyon an nan kouri, se pa li k nesesè jounen jodi a, e pa sa nèg yo t ap fè. Nèg yo t ap regwoupe, yo t ap regwoupe yo, Okay t ap regwoupe yo, Jeremi t ap regwoupe yo. Sa k ap mache kontre, mache kontre, Okap menm jan, tout lòt kote menm jan. Tout kote geto yo konn se t ka konprann ki ka enpeche yo fè travay yo t ap regwoupe yo ansanm avè yo mesye. Depi e politisyen k nan peyi a mesye depi e nèg nou konnen w prann ki kenbe dwàn yo, ki sezi dwàn yo, depi e nèg nou konnen ki te fè politik se dwàn yo mande, depi e nèg nou konnen ki te mete yo ki chwazi chèf lapolis pa yo pou yo mete, ki nèg depi e nèg nou konnen yo te chwazi yo pran premye minis yo pou yo mete. Jounen jodi a nou t ap leve yon bagay, nou t ap leve yon bagay polisye t ap mete a ti nèg geto, nou tout yon sèl nou ye, an di ti nèg geto, an di polisye. E nou t ap met tèt nou ansanm, nou koumanse dechouke nèg sa yo nan peyi a la, fè yo ba nou peyi a blanch, paske yo pa ayisyen. Si yo te ayisyen, jounen jodi a la, e pa sa yo t ap fè nou. Se pa konsa yo t ap fini ansanm avè nou, e pa konsa yo t ap detwi nou. Mesye, polisye yo men di nou kale je nou. Jodi a li lè pou nou wè klè. Jounen jodi a fòk nou konnen nou pa Ayiti pa gen izin ki ni fè bal, ki ni fè zam mesye. Resezi nou mesye. Sa n ap fè yo la l pa bon. Wè mwen menm, wè jan n ap reyaji a la, m pa kache pale nou. E moun Kafou Fèy nou pa met nan pwoblèm. E moun Kafou Fèy nou pa mete nan kouri. E sa n ap fè a la nou pa ka kanpe dèyè l menm pou blag. Bagay serye m di nou la wi, sa n ap fè nou pa ka kanpe dèyè l menm pou blag non. Tout sa n ap fè yo la, nou pa ka kanpe dèyè yo. Paske tout zam Gran Ravin yo la, tout sòlda yo toujou la, nou toujou, nou ka goumen, nou gen brenn nan bouda nou move. Yon sèl bagay mwen menm, gen yon kèk lojik m matris, depi yon nèg pa anmède m, m pa anmède w. Ou wè depi nèg la anmède m, ou tounen pongongon pou mwen, m ap tounen pongongon pou ou. Èske yon moun ki pa gen zam nan men l gen rapò a sa k ap pase nan peyi a la? Mesye nou gen zam nan men nou, si nou vle fè yon bagay, si nou vle fè yon bagay, m konnen chak grenn polisye, nou konn kote yo pran nan ki bakòp yo sitiye, m konnen nan ki komisarya yo ye, m konnen yo konprann se regwoupe nou t ap regwoupe nou fè yon gwoup rastap, wastap nou pale, nou di men ki, men ki, men ki, men ki jan n ap oryante batay, konprann pou n mete konprann gran manjè sa yo deyò mesye pou n jere, konprann pou n fè yon, pou n fè yon lòt Ayiti wi. M pa panse konprann fason n ap reyaji la a se li k vrèman solisyon an non. Bann enbesil. Mwen sèl Ayiti konprann mwen kote polisye enbesil nan eta sa. M pa konn wè polisye nan polisye nan eta sa. A di pou n gon peyi, chak patwon k monte, li vle pran 10 nèg li met nan chèf, san yo pa fòme, san yo pa pase nan akademi, epi nèg sa yo sa yo vin ye kounya? Yo vin yon sòt de bandi. Kounya janm wè polisye ap reyaji nan peyi a, bandi pap reyaji konsa. Menm pou blag. Kounya la konprann kounya e polisye yo vin pran plas bandi kounya la. Pandan nou di konprann se gran ravin ki pwoblèm nan, se vilaj ki pwoblèm nan, se konprann se lanmò 100 jou, se vitelòm, se ki tout pwoblèm. Kounya la nou menm nou pa pwoblèm. Nou menm yo pwograme jounen jodi a yo fè yon kò legal, bandi legal ki pou konprann met peyi a nan sa l ye a, nou pa pwoblèm. N ap sou men nou tande. N ap sou men nou e Ayiti pa ka ret konsa. Ayiti pa ka ret konsa. Mesye, jounen jodi a, lè yon nèg geto tonbe, n a konn kouman pou n kanpe. Ann chak, chak chèf geto, ann fè yon gwoup wastap pou n pale, pou n konn sa pou n fè. Tande? Pou n konn sa pou n fè. Paske, konprann, Èvè jan, yo, jan nèg yo gentan vin mete nou la, nèg yo ba nou opòtinite mesye ann sezi opòtinite a. Nou pat mande. Paske jodi a nou pa fè karate mesye. Nou pa fè jido. Tande? E pa, e pa ponyèt nou, e pa kout pwen nap fout nèg lan zòrèy yo mesye, zam ki nan men nou tande mesye. Si yo ba nou opòtinite nou gen zam, mesye, opòtinite a nou ka sezi l tou mesye, nou delivre peyi nou tande. Sèl sa m ka di nou. E ou konnen mwen menm, m pa konn bliye, lè kou pa m yo ap vini yo frajil anpil, nou konn sa. E nou konnen w konprann mwen menm, m pa pale met la. E pandan jounen jodi a n ap fè l, m ap panse pou nou tou wi. Tande, lè m ap panse, m panse pou bon wi. M pa fè fo panse non. Nou mèt poze nou. Se konsa nou vle reyaji, vle fè l, nou mèt poze nou, m ap ba nou repons lan tou. M tou di nou sa, m ap ba nou repons lan. Pou m demontre sa y ap fè a, yo konn kote pou yo vin fè l. E yo gen zam, yo ka goumen, yo gen brenn. Yo pran antrènman pou sa, yo fòme pou sa. Pa fè kou an lach. Polisye t non nou. Se ti bagay lach sa a konprann ki met peyi a nan sa l ye a. Se bagay sousou sa t met peyi a nan sa l ye la a. Nou sousou, n achte figi. E nou visye. Anpil polisye visye nou ye. Jounen jodi a nou tou prè pou nou vin mande m pou lekòl pitit nou, pou nou vin mande m pou m peye, konprann, n ap peye kay pou nou. Kounye a menm jounen jodi a tou, nou ka rele m tou, nou di men sa nou vle fè pou peyi a tou wi. Si yon frèt manch long nou vle prete nan men m tou pou n delivre peyi a, m ka prete nou l, si n pa vle fè batay la ansanm avè m, m ka prete nou li wi. Jounen jodi a nou pa ka, nou pa ka si nou di nou kanpe, kounye a n ap pran pòz, n ap bloke machin, nou byen vòlè. Bann gang. Nou pi gang ke nèg geto. Nan inifòm sou nou n ap vòlè. Epi tou n ap pran pòz se nèg geto t vòlè. Mwen m parèt tout kò m wi. M di nou sa m parèt tout kò m. Pase m konnen ou konprann peyi sa e degaje w pou sove po w. Tout nèg tout nèg e gangsè yo ye la peyi sa. Ke w te ke l te ke l te premye minis, ke l te senatè, ke l te depite, tout nèg sa yo tout se vòlè. Wè si nèg sa yo pa t vòlè, jounen jodi a e pa kòb yo e pa kòb la t ap al pran pou y al bati pou y al achte bèl kay nan peyi blan, al fè yon ta de bèl bagay nan peyi blan non menn. Yo t ap bati nan peyi yo, peyi yo t ap gen sekirite, gen bagay yo pa t ap sitire nan peyi a la. Mwen a mwen tande nèg yo sitire l, ou konprann pou yo mete nou nan pwen kote jan nou ye a pou n ap mal viv, nou tout nou tout vi nou an danje. Nou tout nou tout ap viktim. Nou tout ap pran kou. Sa vle di ou pa viktim jodi, yon ti sè w ka viktim, yon ti frè w ka viktim. Nou fout lach. kòm polisye. Yo fèk koumanse kare touye nou paske se patwon n ap patwon n ap fè n ap fè plezi. Wè moun n ap fè plezi a se li k ap touye nou ke nou pa wè l. Nou pa janm wè ke moun n ap fè plezi a li k ap touye nou. Jounen jodi a nou la pou n bay sekirite epi tou n ap viktim nan ensekirite. Bann enbesil. On sèl bagay m ap di nou mesye, on sèl bagay m ap di nou, opòtinite yo te gentan ban nou, yo ban nou opòtinite a deja. Depi chak nèg geto pa gen ipokrizi nan kè yo, yo p ap fè patwon plezi, yo bay politik la vag. Paske nou menm nou, nou menm ayisyen, nou pa an mezi pou nou fè politik. Paske politik Ayiti fèt twò sal. Mesye ti nèg geto yo, mesye touye je nou sou politik, sou politik la. Fè nou konnen w pran Non yo ban nou an, ann sezi non an menn pou n pou n delivre peyi a, sou ke nenpòt fòm. Pase jounen jodi a, nou wè tout sa nou fè. Wè tout sa nou fè. Ou wè kouman bagay la ye? Li toujou rete tanplay. Yo p ap ban nou lòt non non, ki kidnapè, ki vòlè. Nou pa gen nou pa gen pwoblèm a non sa non. Lè yon cha rete yon kote, yo fè tout estrateji nèt pou yo rekipere cha. Men lè lè nou mouri yo pa fè estrateji pou yo rekipere nou. Bann sansal. Epi nap di nou bann nou polisye nap mache touye inosan. Bon nou kite Ariel la lan boul figi nou epi tou nap fè tout sa nap fè yo la mesye. Polisye yo map di nou grenn bagay. Wè sa jan yo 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 ba nou direksyon an yo ba nou move direksyon. M panse. Nou ka regwoupe nou antre nou pou n reflechi, pou n panse, pou n wè kot pwoblèm sa soti jounen jodi a. A nèg geto k ap tiye nou vre mesye. Byen reflechi pou n wè si se nèg geto k ap tiye nou. Jounen jodi a moun k ap tiye nou yo, se yo nou, se yo nou bay sekirite, se yo nou pran pou chouchou, se yo nou pran pou Bondye. Nou pran pòz nou pa konprann sa k ap fèt la. Dèske w konprann pòch nou toujou bèl. Lòt chen ladan yo. Jounen jodi a nou menm ki polisye yo, nou gen kontwòl tout cha yo. Poukisa jounen jodi a nou pa ini nou, nou pa ini nou pou n fè yon bagay pou peyi a mesye? Poukisa nou pa kenbe cha sa yo? Nou pa koumanse mache sezi tout cha, antre lan baz nou avè yo, gonfle venn nou pou n mache pran politisyen k ap kraze peyi a. Lè n koumanse fè sa, tout ti nèg geto konn pa vle kanpe avè nou pou n fè revolisyon sa. Kounye a n ap regwoupe nou tou pou n fè yo poze jan yo ka poze a. Men si jounen jodi a mesye konnen jan n ap fè l ya la a, e konsa n ap fè l, èske moun sa a nou touye yo èske yo t pwoblèm nan? Èske lè jan nou touye moun sa a, nou menm ki touye moun sa yo, èske nou menm polisye sa touye moun sa yo, èske yo pran nou santi ke nou menm nou pa gen fanmi tou, nou pa gen madanm, nou pa gen pitit? Èske moun sa yo nou touye yo, se moun nou jwenn a zam nan men yo oubyen ki ta pral afwonte nou, nou viktim yo? Sa vle di si n ap fè yon atak, m panse nou menm pòtpòl osi Pòtoprens, n ap met tèt nou ansanm, se demantle n ap demantle gravin, nou demantle gravin, se demantle n ap demantle vilaj, nou demantle vilaj, se demantle nou pral demantle Savyen, nou demantle Savyen, se demantle nou pral demantle nenpòt baz nou vle demantle a, n ap regwoupe nou pou demantle l. Men grenn bagay pou n fè si nou wè n ap fè yon bagay serye, fò nou mache pran tout cha yo. Bon nou kite cha yo pou bay gran nèg yo sèvis, nou kite cha yo pou bay politisyen yo sèvis. Bon nou kite Ariel la lan boul figi nou, epi tou n ap fè tout sa n ap fè yo la mesye. A mesye, an an resezi nou. Resezi nou. Wè si se sa n ap fè? Wè se konsa n ap reyini? Si e konsa nou panse n ap reyini, si e konsa nou panse n ap fè travay la, mesye m pa kache pale nou tout ap mawon. Tande! Nou tout ap mawon. Ariel! Tande medya nou mèt koupe sa. Ey medya yo. Koupe ti bout sa menm. Ou mèt fèl viral sou Facebook, sou tout bagay nèt paske se yon nouvèl m voye. Ariel Henry. E pa don don. E pa chèf ou chèf. Mafya yo poko deside. Ti lapli poko deside. Kris la poko deside. Depi tout mafya de Sid yo prale cheri. Nap just pase yon anons. Tout mafya bloke tout blòk pa yo. Dayè nan vil la la nou kontwole l. Ti blende pa ka fè w aye. Bon m pran plizyè deja. Fèmen bouch nou. Konnen nou se femèl gason. Si m te robo m pa tap pran nou. Paske robo. Gade kijan map jere rap la. Yo pa robo. Men izolan ap toujou bay tan. Ariel Henry. Ariel! Tande, medya, nou mèt koupe sa. Ey, medya yo. Koupe ti bout sa menm. Ou mèt fè l viral sou Facebook, sou tout bagay nèt, paske se yon nouvèl nou voye. Ariel Henry. E pa don don. E pa chèf ou chèf. Mafya yo poko deside. Ti lapli poko deside. Kris la poko deside. Depi tout mafya deside ou prale cheri. Nap just pase yon anons. Tout mafya bloke tout blòk pa yo. Dayè nan vil la la nou kontwole l. Ti blende pa ka fè w aye. Bon m pran plizyè deja. Fèmen bouch nou. Konnen nou se femèl gason. Si m te robo m pa tap pran nou. Paske robo. Gade kijan map jere rap la. Yo pa robo. Men izolan ap toujou bay tan. Ariel Henry. Ariel! Tande, medya, nou mèt koupe sa. Ey, medya yo. Koupe ti bout sa menm. Ou mèt fè l viral sou Facebook, sou tout bagay nèt, paske se yon nouvèl nou voye. Ariel Henry. E pa don don. E pa chèf ou chèf. Mafya yo poko deside. Ti lapli poko deside. Kris la poko deside. Depi tout mafya deside ou prale cheri. Nap just pase yon anons. Tout mafya bloke tout blòk pa yo. Dayè nan vil la la nou kontwole l. Ti blende pa ka fè w aye. Bon m pran plizyè deja. Fèmen bouch nou. Konnen nou se femèl gason. Si m te robo m pa tap pran nou. Paske robo. Gade kijan map jere rap la. Kanaval 2024 Ayiti cheri! Mezanmi men sou dèyè. Men sou dèyè, men sou dèyè. Djaz la rive wi. Men sou dèyè, men sou dèyè. Depi blan fanm met men sou dèyè. Men sou dèyè, men sou dèyè. Depi blan fanm met men sou dèyè. Men sou dèyè. Ale la ale. Men ale, men ale. Men ale, men ale, men ale. Men ale, men ale. DJ Barbecue, One time, quick time. One time, quick time. One time, quick time. One time, quick time. Tout medya ki kanaval la avè nou la, respè pou nou. Big up lapolis. Yo, sa k gen la mesye? Sa bèl mesye. Mwen di w, yo menm, mwen di w m ap bay misye jwe. Èske m di m p ap bay jwe? Mwen di w m ap bay jwe. Poze men, misye nan kò sa. Di w m ap bay jwe, poze men. Ann ale, ann ale, ann ale, se pa nou, ann ale, ann ale, se pa nou, ann ale, ann ale, se pa nou, tande, mwen tande, tande, tande.